Kounye a, kote w pran telefòn sa a, makrèl ou la, pati w a pati. Ou wè kote m chita la, pa gen moun ka fè wonn pòt epi m fini sa m di a menm. Mwen menm depi m sòti la, pa gen moun ki ka entèwonp mwen pati la. Paske lè w konn ap flannen, m pa janm entèwonp ou, tande. M vle fè w konn sa. Dayè ou pa gen dwa sou mwen isi. La, aprè midi an menm. A ki lè? Se sa m fè, se pou m fè echanj nimewo, pou m ka pale plis. Echanj nimewo. Salut, monsieur. Swag on the. E, Duche fin pale w. Eskize wi mesye, m pral pale ak yon moun la. Ann al non, m ap tann ou. Oh, poukisa n pa ka ret pale la? Non, ann ale, m pap ka ale bò kot ti mesye sa. M panse w te ka pale la. Non, m di w m pap pale la. Enben ok, m ap vini. Sa w t ap fè kote w te a la, e? Ou wè m ap pale ak yon moun epi w mande m sa m ap fè ankò, epi m nan yon match. Ou nan yon match? Ou te di m ou t ap vin nan match? Ou menm tou, èske w te di m ou t ap vin nan match? M pa bezwen w di m t ap vin nan match. Bon, bagay m te vin dèyè wi. Bagay w te vin dèyè, kote w te a, e lè w te vin dèyè l la? Non, moun nan gentan ale, e pa menm m te fin dèyè bagay nan men. Bon, parenn ou gentan ale epi tou ou la ou. Non, m jwenn ti mesye yo sou teren an, m te kapab pale avè yo. Ou sonje ti mesye sa m te di w pinga m pa, ou sonje m te pale avè w sou li deja? Wi, m sonje, men kisa w wè n t ap fè ki biza la? Pale wi, n ap pale nan match. Li te mèt e te pale n t ap pale. Ah bon, m pa konn si sa t ap deranje w. Ebyen swè sa, ou pral oblije ale. Bon match poko fini epi m pral. Bon m di w prale, m pap ka dakò rete sou teren an pale ak ti mesye sa. Oh, m ba w rezon an non. Doulce, ou prale. Swè sa m pa prale non. Doulce, kòman, m pa kòmsi m pa ka pale avè w? M pa di w pa ka pale avè m, e pa pale n ap pale la, men ou mande m pou m al lakay mwen. Kòman sa? Ok, Doulce m mande w pou w ale. Ebyen ok, m prale, men avan m ale a m pral di ti mesye yo m ale. Kòman w pral di ti mesye yo prale? Bon m avè yo m t ap pale, ou p ap twouve sa malelve si m pa di yo m ale? Malelve? Ebyen fè rapid al fè bagay ou a. Ebyen ok, m prale. E, kote kach nen? M pap janm bliye ti bagay sa non man. Ansyen bagay nèt wi H. Oh a monchè men pito gon ansyen ton pa gen menm mwen. Kounya la frè, avèk maladi kolera sa baz pa, sa w ye la? Poukisa sa? Oh, si e deyò monchè H, bon twalèt monchè. Kòman m twalèt la? Ou twalèt. Se kowonaviris yo di, oubyen an anglè ou ka di l kovid 19. Ou fout touye m nèt ou menm. Kowona avèk kovid 19 la, e menm bagay yo ye wi menm. Mèsi papa, mèsi anpil. Yo, yo, sa k pase menm? Kwa de nèf menm? Ban m nouvèl bagay yo fre. Ah, tèlman gen bagay pou m pale la. Si m di w sa w p ap kwè m mwen menm. An verite. Sa sa ye la? Ou konn bwè Felina? Non men, sa l ap fè? Li pa fè m anyen. Ah, pou chofe san w monchè, kisa w wè? Gade mwen fè. Ay! Ou pa di m non kankan kijan w ye? M anfòm wi cheri, e ou menm? M anfòm wi. Quoi de neuf? Rien de sérieux. E lè w vin lakay mwen ou pa di m. Sa k pase kòkòt? M fè menm jan avè w. Mwen renmen bay moun sipriz. Mèsi. Kounye a ou menm jan avè m? Yeah, ou te pou mwen. Ok. Ou p ap pran anyen, m gen bagay la. Non, m pa manje kamoun non. Waw, m renmen sa! Pa manje kamoun ankò. M renmen sa. Se trè byen. Mèsi. M swete w fè menm jan avè m wi. Dakò, m ap fè sa. Ou pa di m non, kijan relasyon an ap mache? Baz, ou konn tande ti chante sa k di a? Gen bagay, gen bagay, gen bagay, gen bagay baz. Gen bagay vre frè. Ou di m ou bon sou fanm nan men m sezi bagay sa papa. Baz. 2 jou de sela menm. Sa fè 2 jou m vin bon sou fanm nan. Nan jou fanm nan reponn mwen an menm, m tèlman pa kwè si se vre, m mande l èske l kapab ban m pèmisyon pou m vin jwenn li kote l ye a. Chans pou mwen, li te sou, li t ap sot kay yon zanmi l, li te di m ka vin rankontre avè l tèl kote. Lè m rive kouzen, m tèlman ap byen pale ak fanm nan, pou fanm nan ale, fanm nan pa vle ale. Tèlman l santi l alèz bò kote w. Li santi l alèz bò kote m. Alafen, kon pèl souse fanm nan baz. Byen souse l, byen tete manzè. W ap fè kè m bay la. M pa kè bag. M ap di w verite, e patnè mwen m pa ka kache w. M byen tete m, byen souse manzè. Epi baz, m p ap ba w manti, tout nan nwit la m pa ka dòmi. Tèlman w ap panse. Tèlman m ap domine ak fanm nan. M ka pale ash. M pa gen moun nan prizon, m pa gen moun ki mouri. An palan de sa, kilè sòti w avèk Milo a? Wè la pa ta anyen bon. Ou t vin pale avè m, li di m fòk mwen ale, wi fòk mwen ale. Sètadi, kite match la, al lakay. Ya? Sa ki pwoblèm ki sa? Sa Richie? Richie te mennen m nan match. Richie gen dwa sa kontan. Richie menaj li ye, m panse si w on kote l pa renmen kote an, li sipoze di w pou deplase sitou li wè w ap pale avèk 2 moun li pa rekonèt kwa. Li fè devwa l paske se menaj ou. W ap di m paske moun nan e menaj ou, li ka di w nenpòt bagay paske l wè m nan yon match, sa pa yon kote pa bon la, m ap pale a 2 moun. Si e te yon sèl moun omwen Merlou m t ap konprann. 2 moun wi. Men, ban m di w sa, lè w pale a 2 moun nan gen moun pale plis. Asireman ou pale avèk papa plis. Absoliman, paske li zanmi m, H pa zanmi m. Non, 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 m pa pran sa nan men w non. Sa vle di li gen kote pou l di w non, si w sa nan lari a. Ok. Tande men, fòk mwen lib, m dwe gen libète. M dwe li respekte m paske l te wè m ap pale ak yon moun. Sa w di? Epi l ap fè diskisyon sou tèren avè m, nou pa egzak. Konsa menn fòm gentan jwenn yon bèl lokal menn pou m fè moun nan santi nou. Ou pa bezwen pè monchè H, ou pa bezwen pè monchè. Banm di w vap pap mennen w non. Ebyen pa gen pwoblèm menn, pa gen pwoblèm. E kòman w twouve nan e vap vap e kòman w te twouve Richie? Ki diferans ki gen antre yo de a? Yo nètman diferan. Richie li menm, li nòmal non men li renmen fè diskisyon pou tout ti bagay. Epi Vava m fèk antame yon relasyon avèl m pa konn kòman sa pral men Vava li trè karesan. Se sa m ka di de li jiska mentnan paske m fèk antre nan relasyon avèl jan m te di w la. Pa gen anyen de fi non. Ou pa janm di m kòman relasyon ap mache non. Ou vin la ou pale ou pale ou pale kòman Woodjy ye menm? Woodjy. Baby, relasyon an mache. Tout bagay ok. Tout bagay ok. M vin pou sa, m gen pou m sòti a Ash. Kisa w di la? Repete l ankò. M gen pou m sòti a Ash. Non, non, non. Kwa? Wap di e non lòt lang ou di m pa konprann. Sòti avèk kiyès? Ash. Ya, kwa? Poukisa sòti sa? Kote nou prale? M pa konn kote nou prale, sof ke li envite m pou m sòti avè l. Ou dja okouran? Sa w panse m pa di w? Epi talè ou tande tout pawòl ou tap anfle, ou tap fè paske. Non, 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 Eh, non, non, non. Kite m pale. DG, se de bagay diferan. M pa nan Ash. M sèlman pa twò rayi fason. Kòman eksplike pa renmen, pa twò rayi? Sa w vle di pa la? M pa konprann sa w di a menm. M pa renmen avèk Ash. M pa renmen Ash. Sa vle di mwen ak Ash pa gen relasyon. Men m pa rayi fason Ash. Sa vle di m mande pou m sòti, m panse ke yon moun ke m pa rayi fason, l ap vrèman difisil pou m reziste devan l pandan se tan li mande m sòti. E san vou kache, m anvi sòti. Si m byen konprann la, ou gon ti zye tou piti pou Ash e l ap grandi chak segond. Èske se sa? Si se te konsa, bon m panse ke m te ka tonbe, te gentan tonbe damou. Le problème c'est que m pa fin twò fè l konfyans. Oh, on jou kanmenm w ap fè l konfyans. Bon, si se sèl sa k pwoblèm li, pwoblèm sa ka rezoud nan yon segonn. Mawoudjin? Eh oui, je sais. Eh. Se lè m pa janm ka aksepte pwoblèm Mawoudjin pou m ak Ash. Men Non, m aksepte ak sa. Men pa yon pwoblèm pou m sòti ak Ash. E sòti, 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 sòti. Non, on jou w ap, non, tande, si w gentan aksepte premye a, dezyèm, twazyèm, on lè w ap fini pa Ash, san w pa menm konnen kòman w fè menm avè l, kòman w fè pa menm avè l. Èske se vre? Ditou. M pa kòman fè sa nan ditou. À toi de jouer ma chérie. E ou menm ki pral chwazi, bon, m espere w chwazi le meilleur. Baz, Premyèman, mwen menm, sa pa enterese m. Non, fò pa ko di sa non. Non, ban m di w bagay. Afè bagay kòmsi te gen mennaj, sa pa enterese m. Ban m di w bagay. Ou wè, bon, kòm Ash, ou pa konn destinasyon m, ou konprann sa m di w, ou pa konn destinasyon m. Mwen, m gon kote m soti, m gon kote m vle rive, ou konprann? Sa vle di donk, pou mwen menm, kòm yo toujou di Bondye kreye chak moun pou yon misyon. Pou mwen menm, pou misyon Bondye kreye m nan, e misyon fanm. Ou konprann? Sa di sa pa enterese m lè m ap pran madanm nèg, nèg ap soufri. Èske w konprann sa m di w? Sa pa enterese m. Yo men, m pa renmen sa w di a frè. Ban m di w men, ou pa panse men lè yo fin renmen ansanm avè nou, gen lòt nèg ki pral pran yo nan men nou, e kòmsi se yon mach a swiv li ye, nou menm menm nou pral soufri ankò men, m twouve sa yon ti jan bagay. E pa fanm fin renmen baz, e pa fanm fin renmen. Fanm fin renmen nèg konprann nan menm. Fò dòmi ta epi fò leve bonè menm, ou konprann? Yo, mwen m pè menn. Lè nèg la ap soufri, yo, jan soufrans pa dous menn. Baz, pafwa nan lavi sa, pou w kapab reyisi, fòk gen yon lòt moun ki soufri menn. Yo, sa w di a yon bèl pawòl vre wi menn. Sa moutre menn, depi w renmen yon moun, sa vle di w pa dwe pou nenpòt ti bagay ou kite obstak, bagay se lite jiskobou menn. E kòmsi menn ou moutre ke desten, kòmsi desten men ansanm avèk fanm nan li baz. Yo! Tèlman renmen fanm sa menn. Map pèsevere jiska lafen malgre m konnen ti mesye ap soufri kanmenm men yap oblije aksepte l baz. M renmen fanm nan anpil menn. Sak pou di w menm lè m te gen madanm mwen, si nèg pat konn fè m soufri, yo menm pou te kapab reyisi. Ou fin pale wi. Bon baz ti fanm sa si tout fwa Bondye fè banm chans lan pou m genyen l vre. Bon m poko konn si bon pou jan lap pale avèm nan li ka gon ti zye moun wè sam di la paske depi nan fason wap pale a moun nan ou dwe konnen sil renmen w a sil pa renmen w ou te ka pa al voye vant ou al di wè si tout fwa m ta Bondye ta banm chans poum bon nan ti fanm sa baz map pwoteje fanm sa tankou yon ti grenn ze baz pou pa janm kraze baz paske m renmen fanm sa twòp menn. Sa w di a m tande l e m konprann li. Men mwen menm, afè bagay moun ap soufri a, m pa konn bagay sa yo. Yo, ou remonte m menn. M kòmanse chanje. Men ou konnen m gen kè sansib menn. Poukisa? Oh, tout doulè gason e pou yon lòt gason l ye menn. Sa k pou di nou pa gen nèg ki pral fè nou sa tou menn. Ou anrajan anpil wi Ash. Ou gen kè sansib pou gason ki fèt ap pran madan nèg nan men nèg ou gen kè sansib pou sa. Sa k pou di w yo pa pral, sa k pou di w bagay la, menm bagay la pa pral rive nou tou frè m. Rive kiyès? Nou menm, nou pa konn kot lavi a mennen nou non menn. Avantaj ki gen mwen menm, mwen menm avantaj ki gen, e pase m ap pase fanm. M pral pou majistra, depite, prezidan. Sa m bon m a tou ret ladann. E konsa w fè l. Toutan m ap pale w pou yon sèl bagay, plizyè fanm, mòd vi sa yo, yo pa twò nòmal. Ou gen pou tonbe nan yon cho baz. W ap sonje, w ap di kèt, tèl jou, tèl dat, H te pale m. Bagay sa l p ap bon pou ou. Bon, wè sa w ap di a la, on lè, m pa konnen. Prezidan an gen dwa annik rive, li rive Leyogàn oubyen yon depite a rive Leyogàn, yo pa menm konn depite a. Epi tèlman lè fanm yo wè m, y ap vin anbrase m, yo gen pou yo mande èske mwen ki depite oubyen prezidan. Tèlman ap plen fanm. Ebyen ok, mwen m fin pale, mwen m pale w. Ebyen sa n ap fè? N ap poze toujou men nou prale men. Oh, ba yo mòd nan men m ap gade. Li taye men. Bon, m wè chak lè pou m rankontre m toujou konnen m pa ka fè anpil tan deyò men. E kot Joey? M wè Joey. Yo, m pa vin nan, m bay pwoblèm, m pa vle l vini men. Se sa k fè. Pwochèn fwa fò m ta fè plan pou misye men. N ap fè plan. Si m konnen. Mwen kite, m ap vin nan yon fanm pou li. Kite. M ap wè sa, m ap wè si li respekte tout sa m te di l. Anben pa gen pwoblèm. Enben yo, yo, ou konnen fò m met kach nen anvan m ale ak. Nou prale. Kòman, kòman, kowonaviris la. M di w ka di l de fason tou, ou ka di kovid 19 an anglè. Yo, m te pale w frè. M te pale w. Ey, m lage papa. Ey, fò w tann mwen monchè, m ap tou la ansanm avè w. Sa m mwen fè la menm? Tann mwen monchè. M lage menm. Ah, lè m di w sa baz, e pa fòt mwen menm. Yo, men sa k nou papa, aba kowonaviris sa papa. Mwen mwen te raple w. E èske w panse ke jan manman m ye, kòmsi jan manman m te bay pwoblèm nan, ou panse jan ou di konprann mwen an, H ka lese konprann konsa. Kòmsi lè l anvi sòti, bon, depi kòmansman m panse ou ka gentan wè ke li se yon moun ki renmen sòti paske m poko menm avè l bon. Èske m ka di l m poko avè l? M pa avè l, evidaman. Li gentan mande m sòti, m pa bezwen di w se de fanm m ta renmen avè l. Ou pa panse pandan m sòti avè l la, m ka ap tou jwenn chans? Bon, si Paske se sa l ap chache. E ou menm tou, ou anvi sa paske w sot di m ou bezwen sòti. Kisa w vle m di w la, pa sòti? Epi, lè w ap sòti a, sa w ap di mwen menm? W ap vin la ou pa? Kisa w ap di m? Kote w prale? Bon, m pa konnen, men m panse ke m ap gen pwòb jodi paske se nan yon dimanch mwen midi. Ah bon, dimanch sa? La, wi, se sa. Men m ta renmen lè w ap avè l la pou jwenn yon rezon ba l la. Pou di ou di, epi pou di wè l pou lasosyete wè l, epi pou bèl pale. Tout bon. Èske w panse menm si m avèk Ash, m ap janm, kòmsi tout sa m te konn jwenn nan Woodjy, m ap jwenn li nan Ash? Atan, ou p ap ka jwenn li. Ou ka jwenn mye, oswa w ka jwenn pire. Woodjy se Woodjy, Ash se Ash. De moun diferan, de monn diferan ou pral konn la. De moun diferan, men m pa vle pou m kite avèk Woodjy dèfwa m gen yon regrèt de Woodjy. Men si se sa w met nan tèt ou, m ba w garanti w ap ret nan lanfè w ye a pou bon. Toutan w ap soufri, epi Ash menm ap ba w fòs chak jou, lè w vle swa w p ap ka dòmi, w ap megri, w p ap ka manje, epi ou p ap ka fè anyen, e manman w ap menm panse se dyab k ap manje w. Ou te di kach nen menn, e pa sa nan figiw non menn, fèm pa ka wèw la non. Ou pa sot la an pase w. Sa menm son tenten kach nen nan figil menn. Ah chè menn, bagay sa menm pa ladann non menn, son radòt li ye. Dayè pa gen kowona an Ayiti. Wap ranse, kowona pa an Ayiti? Ou tande, ou tande. Mwen menm baz, otorite yo pale frèm, se yon mezi de prekosyon map pran baz. M te nan lari, met kosyon. Elè fi tou si la, si kowona te an Ayiti, sa pa ka anpeche w pa pran non. Ok. Ou ka pran nan non, ou ka pran nan li. Bon, kot linèt ou, kot sa w vin nan non. Wè li menm, wè sa w pale a. Ey, an pasan menm, kote w sot la menm, ou pa di m non. M te nan lari menm, sa w bezwen konn kote m te ye. Epi tou, kote w pral la ou menm? Dewa map sot la menm. Ah! Cheri, e ou pat fè cheve w? Manman e fann li tap fann ou baz. M just vle fèl menm, fèl menm. Kot manman? On moman cheve ap repouse. Non manman m gentan soti. E vre? Men e kenbe telefòn nan mwen. E map vini tande. Non men nou fèk antre men nou gentan soti menm. Bon mwen pa la frè, m pral regle yon ti bagay lòt bò a la menm. Monchè men nou deyò lontan menm. Yo, poze non frè, map vini frè. Fò pa jwe bagay yo konsa men nou deyò lontan menm. Yo, m di w map antre kounya menm. Depi w ap pale de bon lè w toujou nan lari. Kach nen. Ah bon? M gentan distrè lè w ap pale avèk Woodjy, se a Ash. Enben ti gason sa pran bon nan jou piti. Jan m te panse bagay yo pa konsa l ye non. M depase. Ok, m ap sòti avèk Ash, epi tou, m pral kot Woodjy, m ap bat pou m pale byen avè l malgre m konnen sa vrèman difisil. Epi sa gen de nouvo, m ap di w. Dakò kòkòt, mèsi pou vizit lan, se te trè janti. Nou pale anpil jodi a. M espere w ban m news k ap gen, paske m konnen ap gen news kanmenm cheri. Si ap gen news. Wi ok, m pral jwe devan. Dakò. Ok. Mèsi pou ti moman an. M te vrèman kontan. Malgre m pa t konn si w t ap vini. Mwen menm tou m kontan. Mèsi cheri. Malgre mwen menm chanje, m pa manje ta moun ankò. Ou menm ou p ap janm chanje. Non. N ap pale baby. Ya ou konnen ki pawòl. Ok. M met tout bagay sa yo an aplikasyon. P ap gen baryè mwen. Menm jan nèg yo fò a, m ap fò tankou yo. Dayè depi yon moun ap fòme yon moun, moun lan fòme a fò l depase l. E vè jan an la m pral use mind mwen pou m byen pase. Oh, epa w gentan antre menn? Sa m t ap fè toujou frè m pa pral deyò ta non. Telefòn m t ap sone menn, m pa t vle pran apèl la menn, nou gen yon apèl epi. Kiyès sa? Pa di m mè nou konsa, m pa tèlman sou non men m pa pran l paske bagay sa m pa antre ladan l. Merlo, yon apèl manke. Poukisa l pa konnen la? De mesaj menm. M pa t vle pran l. M pa konn. Sa se yon bagay ou pa t vle m pran. Ou gen la fè konsa la. Poze w baz. Wè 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 men jan sa yo fò fè m konsa tou. Fò fè m konsa tou. Poze non jwe. Ah, ok, m ap fè l, mèsi. Mimi, m t ap tann ou la manmi, epi nou ap pataje. Ou konnen sa m fè lakay mwen, m pa la, m soti, m t ap fè travay, m t ap fè manje. Ki travay konsa? Travay nan kay. Travay nan kay. Apre sa, anfòm? M anfòm, wi, sof ke ou te vrèman manke m. Ou konn sa ye. Mwen osi. Ou fè sa w vle, wi. M la, m poze, m pa rete san m pa panse avè w. Oh, fè mwen boo. Kouman w fè bèl konsa cheri? Ou sou kè m. Oh. Kouman w te vrèman manke m. Pa pase m, m pa konn pase m. Menm tout sa w fè m dekouvri l. Paske m te tèlman bezwen lè a rive pou m vin kote w, fason fè m vin. Ebyen jodi a, m ap pral lakay manmi. Nan ki kay nan retounen? Kay manman w lan. Mezanmi! Okontrè, li t ap pi bon pou mwen si w te fè ane jodi a. Pou m vin lakay ou? M ap vin tchebe menaj ou chè. Kon? M ap vin tchebe. Ou pa konn toujou tande granmoun di w, depi de moun plase, li difisil pou yo marye. Ou pa konn tande sa non? Wi. An, ou pa konn tande sa? Se pa nou. Ah bon? Serye. Toutan nou poko plase. Depi ou sèlman plase, plase a vle di ou pa renmen moun nan non. Sof ke depi ou plase, ou jwenn moun nan lè ou vle. Kisa? Ah! Se sa. Ah, men. Se pa sa m panse. Se pa sa ki nan tèt ou, men li t ap vin nan tèt ou. Fo pwomès. M pa renmen non. Ti di m yon bagay? Wi. Se pa lè a pou te vini, a pa t konsa w te. Sa k pase? Pa anyen non. W ap rete ak yon sè oubyen ak manman w, kòm dabitid, sa w toujou konn di? Se yon zanmi. Yon zanmi? Lè e pa sè, e pa manman, se yon zanmi. Yeah. Men oh, ki pwoblèm ou panse m ka gen avè l? Ditou, m pa gen okenn pwoblèm. Petèt se te ou sa te ka ba w pwoblèm, nèspa? Paske ou menm ou gen san. W pa vin sou jalouzi w ap fè la? Oh, non. Ak kisa w ap rete la? Wi, deja mwen di w, ak yon zanmi. Ki zanmi sa? M pap di w bagay. Malgre tout sa m fè, li fè m konfyans. Pa janm fè m konfyans. Konfyans? Konbyen fwa m di w pou m pa t twonpe m? Oh, mwen menm ki t ap twonpe m la, sof ke m ka anvi konnen ak kiyès nèg mwen ap rete, ak gen ankò. Bebe, poukisa w pa janm kwè nan mwen? Hein? Tout sa m fè, malgre tout efò m fè, bò, chak jou m gen yon diskisyon avè w. Bagay sa m pa ka konprann monchè. Tèlman annafè. Kounya la telefòn ou pa ka nan menm. Voye m telefòn ou. Ah! Twòp kesyon, voye m telefòn ou, pa tande? Telefòn nan m mande w, pa tande? Telefòn nan. Talè, talè. Sa k fè w ka ban mwen la? Paske w annafè, madanm ou avèk ou, nèspa? Madanm ou, madanm ou kote w la? E fanm avèk ou la, tande. On gason avèk ou la? Se sa ki pwouve w, se sa ki pwouve. On fanm avèk ou. Bon, poukisa w ale ban m telefòn nan? A pa chwazi pa w. Ou pa chwazi mwen? Ah bon? E konsa wi. M te mande w. Relax cool cheri. Eh, pa manyen m, ok? Pa manyen m non, ban m tele, pa, sa w gen la? M mande w pawòl, e telefòn nan, m pa mande w pawòl, ban m telefòn nan, w pa tande? Kisa w pral fè avè l cheri? Ban m telefòn nan. Ou gen 2 chwa. Swa ou ban m telefòn nan oubyen m al lakay mwen ou tou bliye m. W ap janm ka fè l. Bliye w. Men m ka leve m al lakay mwen, nou tou bay, nou tou bay relasyon nou tou kanpe la. M ap konte sou 5. 1. Sa se bagay sa. Je sais pas. 2, 3, 4, 5. Sa gen ankò la? 46 minutes. Kisa? Ou gen tan ou pa konprann. Imajine m vin kote w, w ap tchatchat ou, ou fè m konprann ke sa yon zanmi w ap ekri. Zanmi sa m pa menm, ya, zanmi sa m pa menm ka konnen l, but men mesaj ou ekri avèk li m pa ka konnen. Se vle di moun sa tèlman gon enpòtans se jan pa bon. Non, vle pou m rete, nèspa? Ok. Kilè nou pran sa? Pap gen anyen. Se pa yon zanmi w, m ap li mesaj ou avèk zanmi w lan. E m ta byen renmen gen yon zanmi konsa. Sa w panse? Toujou la, toujou la, la, toujou. Apèl.